Pa met mikwo a nan bouch mwen. Kòman w di? Kòman w di? Kisa w fè m la? Talè, talè, talè. Poukisa? Poukisa? Ah, yo menm, oh. Ah, ou sa ka janm twòp menn, w al anba lanmè menn di dega ou fè. Yo men ou fè twòp dega. Aklame Bondye, aklame pi fò. Talè, talè, talè. Hein? Ou boulvèse nou wi boo, ou boulvèse nou anpil wi boo. Konn sa m di w lan? Lage m boo. Yo, yo, lage m boo. Yo, ou boulvèse m anpil wi boo. Oh. E vre wi, m pa nan kaka sa non boo. Hein? Boulvèse m twòp. Fout boulvèse m twòp. Kaka. Bif ki egziste antre pastè Job avèk pastè Malory an bagay sa m pa konn kote lap rive. Pastè Job deside reponn pastè Malory ki fè konnen li pa sipoze bay demon yo pale nan mikwo ke lap itilize a. Sou chase baka pou mwen menm legliz la mwen bagay. E teyat wap fè. Bay dyab mikwo fè baka di betiz nan mikwo fè baka pale teyat wap fè. Legliz an se pa legliz pa chita sou chase baka legliz chita sou la pawòl de Dye. Legliz ou pa konn wè nan kèk jèn lè yap chase baka epi yap ba demon mikwo sa ti mesye ou pa gen dwa bay demon mikwo lè wap chase baka. Paske gen defwa demon an di vye betiz sal nan la prezans de Dye. Lò demon an te ka Bondye se pou l soumèt se pou l pèbè. Sèl sa m gen pa demon an se di mwen kòmande w nan non Jezi soti. Pa gen m ba w lapawòl kiyès ki voye w. M pa bezwen konn kiyès ki voye w. Paske sa nou pa konprann legliz la, les démons sont des menteurs. Pa gen yon demon di nan mikwo k verite, se mantè yo ye. M pa bay mantè lapawòl nan mikwo. Alò, m pa ka gen mikwo sa a nan bouch mwen, m ak yon mikwo sanktifye pou Bondye. Yon mikwo k ap ba Bondye glwa, m ap louwe avèk li, kounye a m pral mete l nan bouch yon demon. Sa k voye w? Kote w soti? Pastè Job pa mete dlo nan bouch li, li reponn pastè Malory avèk de vèsè biblik pou li fè l konnen ke se paske l pa konn Bib li ki fè ke li pale nan nivo sa a. Ann tande pastè Job ki t ap demanti pastè Malory, ki t ap dezapwouve pastè Malory avèk de vèsè biblik pou jistifye sa l fè a. Ann tande pastè Job nan entèvansyon n nan. Pastè m tande k ap preche ki di konsa ke nou pa dwe fè demon yo pale. Nou pa dwe kesyone demon yo. Kounye a nou pral wè èske se pastè sa yo ki nan manti, èske se yon feblès yo genyen, oubyen èske se Jezi ki nan manti. Kounye a mentnan, mèt levanjil lan di Jòb, soyez mes imitateurs. Tout sa w wè m fè, se pou fè. Kounye a mentnan kounye a nou pral wè èske n pa gen dwa fè baka yo pale. Nou pral wè si n pa ka fè baka yo pale. Men pastè Jòb ap byen depoze. Ann ale. Lik 8, vèsè 30. Ann ale. Sa se pwoblèm pa w. Lik 8, vèsè 30. Ann ale. Lik 8, vèsè 30. Lik chapit 8, vèsè 30. Jezi mande li. Jezi mande li. Kijan ou rele? Kijan w rele? Li reponn. Li reponn kiyès? Yo rele m Rejiman. Yo rele m Rejiman. Tande byen. A kiyès Jezi t ap pale la a? On demon. A kiyès Jezi t ap pale la a? Yon demon. Kiyès Jezi t ap fè pale la a? Demon an. Kounye a la, m mande pastè sa kounye a la, m korije kay l nòmal pou l al reli Labib ankò. Paske si w pa gen pwisans, se pa nou k fè w pa gen pwisans. Men kounye a la, ou pa ka anpeche moun chase demon. Pou w chase demon, fò w gen pwisans. Si w pa gen pwisans, ou p ap ka chase demon. Se pouvwa pou genyen. Mwen menm, pwisans ke m jwenn nan Bib la, sa Bondye ban mwen an, m pran l. E sa fè l n ap fè baka yo pale. Ou menm, si ou pa pran pwisans lan, ou p ap ka fè baka pale. Amèn, legliz. Tande byen wi. Gad moun ki bò kote w la, di n ap fè baka yo pale. Kisa Èske n ap ankò? tande? Reli tèks la ankò. Èske n ap Lik tande, chapit guys? 8, vèsè 30. Jezi mande li. Jezi mande demon an. Kijan ou rele? Kijan w rele? Demon an reponn. Demon an reponn Jezi. Yo rele m Rejiman. Yo rele m Rejiman. Li di sa paske se anpil move lespri ki te sou nonm lan. Demon an di sa se paske se yon lejyon baka ki te sou nonm nan. Demon yo t anpil. Èske nou tande? Amèn wi legliz. Se sak fè demon an di m rele rejiman. A frape mwen di Letènèl banm pwisans pou m fè baka pale, pou m chase demon. Eeh! Atansyon! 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 Amèn wi. Kounye a, ann al gade wòl legliz lan. Paske, mesye, tande byen, mesye, tande byen, mesye, tande byen, mesye. Tande byen. Tande byen. Pou w chase demon, fò w se yon moun ki gen tan pou jene, wi. Fò w se yon moun ki gen tan pou jene, fò w gen tan pou lapriyè. Gade, li Labib anpil, konn Bib la de Jenèz rive nan Apokalips. Sa pa vle di ou ka gouvène baka pou sa. Vèsè k ap tonbe wi la. Sa pa vle di ou ka chase demon pou sa. Paske menm demon yo li Labib tou. Menm demon yo, yo konn Labib tou, yo konn pawòl la tou. Paske avan Satan te pote non Satan, li te rele ange de lumière, ki siyifi porteur de lumière. E misye te tèlman gon pouvwa anlè, donk chak bagay Bondye fin fè, se misye, se Lisifè Bondye mande èske sa m fè a bon? Ou genlè pa t konn sa? Ou genlè pa t konn sa? Chak bagay Bondye fin fè, li di Lisifè, èske sa bon? Kounye a la, Lisifè di l bon. Si l di l pa bon, Bondye oblije kraze l. Sa vle di pou moutre w ki pouvwa ke Lisifè te genyen. E Lisifè, se te yon gran maestro ki konn ap ansenye lèzanj, ap montre yo kòman pou yo chante, kòman pou yo adore Bondye. Amèn wi legliz. Kounye a mentnan, ògèy vin pran l, Bondye di l p ap gouvène anlè avèk misye ankò, l chase l anba. Lè Bondye t ap chase Satan, li chase l avèk tout konesans li. Di moun ki bò kote w la, veye w a Satan, paske Satan pwisan. Sa vle di ou pa ka pran Satan pou yon egare. Satan sot nan syèl avèk tout pwisans li, avèk tout pouvwa l. Avèk tout pouvwa l. Kounye a, ann al gade men nou wè. Misyon legliz la, nan Mak 16, 17, ann al gade pou nou wè. Misyon legliz la, nan Mak 16, 17. Misyon pastè. Sitou pastè ki gen fidèl devan w. Sitou pastè ki gen fidèl devan w. Ou pa ka pa gen onksyon. Ou pa ka sèlman chita pran bib, pale, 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 pale. Epi tout pwoblèm legliz ou lage l sou do lopital. E moun ki devan w yo? Timoun yo, dyab ap gaspiye yo. Sa ki entatad, sa ki egare, fanm ki esteril, ki pa ka fè pitit, moun fwaye kraze. Ah, w ap sezi wè, lè w ap pale, w ap kraze mikwo a, men pa gen yon bal k ap pati. Pwoblèm legliz lan, li repoze sou do lopital. Paske ou konn lapawòl, se vre, men pawòl ou konnen an, sa pa itil anyen. Paske Satan ledyab ap fè dega. E pou kanpe pou di dyab chita, fòk se jene pou jene anpil pou di dyab chita. Paske demon yo jene anpil tou. Amèn legliz la. Demon yo jene anpil. Fòk gen tan pou jene. Fòk gen tan pou jene. Ann al gade pou nou wè misyon legliz la. Mak, Mak chapitre 16, Mak 16, vèsè 17. Vèsè 17, ann ale. Moun ki kwè va fè anpil mirak. Bon, ok. Si w pa fè mirak, se paske w pa kwè. Èske mwen k fè w pa fè mirak? Pastè, si w pa fè mirak, se paske w pa kwè. Paske men ni Bib lan di moun ki kwè va fè anpil mirak. Kounye a la, di moun ki bò kote w la, si w pa fè mirak, se pa pastè Jòb ki fè w pa fè mirak. Ou gen mikwo a nan men w, se vre, men w pa kwè. Se kwè w pa kwè, wi. Bon, w pa kwè, kòman w fè fè mirak? Bon, mwen menm m kwè, m ap fè mirak. Frape w di mirak, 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 mirak. M kwè. Dezyèm bagay. Y a chase move lespri nan non mwen. Moun ki kwè sa yo va fè, yo va chase move lespri nan non kiyès? Nan non Jezi. Gad moun bò kote w la, di l, si w pa ka chase demon, se pa pastè Jòb ki fè sa, men se kwè w pa kwè. Di l non, gade l nan je. Di l si w pa chase demon, se paske w pa kwè. E kwè w pa kwè, wi. E kwè w pa kwè, wi. Epitou, legliz te rezime sou pale anpil sèlman. Kot demonstrasyon yo? Kot demonstrasyon an? Kote l? Ak 2, 42, 43, 44, 45, 46. Li di akoz de mirak ki te konn ap fèt nan legliz primitiv, se chak jou wi moun t ap ogmante legliz la. Akoz de mirak. Pèp la ap tande lapawòl, epi mirak ap fèt, epi moun ki malad ap geri, demon ap chase, epi pèp la ap delivre, epi sa atire pèp la pou yo chèche.